Mwen salye nou, m di nou bonsoir. La m nan zòn Renault, kote ke m ap fè yon ti vizit. Si n ap gade, se yon zòn ki trè trè bwaze e ki gen anpil ab fwitye tou, ki gen anpil mango sitou. Se yon zòn ki repite pou mango e bòn kalite de mango. Kote ke n ap gade anviwònman an vrèman vè, nati la vrèman vèt. Donk, nou wè la, li gen bèl antre, gen wout e dlo tou. Nòmalman, se yon zòn ki vyèj, sa vle di se pa yon zòn ki vrèman gen anpil moun abite ladan. Pa gen yon grann kominote ladan. Ou jwenn kèlke fanmi k ap viv nan zòn nan, men kote m ye la, pa gen moun. Donk, enpe pli dèyè mwen gen yon kay e devan, m ap kapab jwenn kèk kay tou, men se yon zòn ki vrèman, vrèman, m kapab di vyèj, zòn sa ki rele nòmalman Renault. Donk, nou te pwofite de pasaj nou, nou gen tèren nan zòn nan tou, fè yon ti videyo pou nou montre w kèk lòt kote nan Kanperen. Se de zòn pezib, de zòn kote si moun abite ladan, w ap kapab viv byen, viv dan la trankilite, viv san pwoblèm. Donk, se vrèman enteresan, n kapab di, yon moun ki ta gen nan plan l vin viv pa bò isit. Donk, sa se moun ki gade mouton, fè elvaj kèlke mouton. Donk, n ap avanse, n ap wè sa se wout la, nòmalman, ke n ap gade, sa se zòn yo, ki tèren ki vrèman bwaze. Mwen salye nou, m di nou bonswa. La m nan zòn Renault, kote ke m ap fè yon ti vizit. Si n ap gade, se yon zòn ki trè trè bwaze e ki gen anpil ab fwitye tou, ki gen anpil mango sitou. Se yon zòn ki repite pou mango e bòn kalite de mango. Kote ke n ap gade anviwònman an vrèman vè, nati la vrèman vèt. Donk, nou wè la, li gen bèl antre, gen wout e dlo tou. Nòmalman, se yon zòn ki vyèj, sa vle di se pa yon zòn ki vrèman gen anpil moun abite ladan. Pa gen yon grann kominote ladan. Ou jwenn kèlke fanmi k ap viv nan zòn nan, men kote m ye la, pa gen moun. Donk, enpe pli dèyè mwen gen yon kay e devan, m ap kapab jwenn kèk kay tou, men se yon zòn ki vrèman, vrèman. Mwen salye nou, m di nou bonswa. La m nan zòn Renault, kote ke m ap fè yon ti vizit. Si n ap gade, se yon zòn ki trè trè bwaze e ki gen anpil ab fwitye tou, ki gen anpil mango sitou. Se yon zòn ki repite pou mango e bòn kalite de mango. Kote ke n ap gade anviwònman an vrèman vè, nati la vrèman vèt. Donk, nou wè la, li gen bèl antre, gen wout e dlo tou. Nòmalman, se yon zòn ki vyèj, sa vle di se pa yon zòn ki vrèman gen anpil moun abite ladan. Pa gen yon grann kominote ladan. Ou jwenn kèlke fanmi k ap viv nan zòn nan, men kote m ye la, pa gen moun. Donk, enpe pli dèyè mwen gen yon kay e devan, m ap kapab jwenn kèk kay tou, men se yon zòn ki vrèman, vrèman, m kapab di vyèj, zòn sa ki rele nòmalman Renault. Donk, nou te pwofite de pasaj nou, nou gen tèren nan zòn nan tou, fè yon ti videyo pou nou montre w kèk lòt kote nan Kanperen. Se de zòn pezib, de zòn kote si moun abite ladan, w ap kapab viv byen, viv dan la trankilite, viv san pwoblèm. Donk, se vrèman. enteresan, n kapab di, yon moun ki ta gen nan plan l vin viv pa bò isit. Donk sa se moun ki gade mouton, fè elvaj kèlke mouton. Donk n ap avanse, n ap wè sa se wout la nòmalman ke n ap gade, sa se zòn yo, ki tèren ki vrèman bwaze.